Pastè Marco, konsènan de gerizon w ap fè. Eh! Misye pral kraze peyi a. Nan legliz Piscine de Bethesda. Gen anpil rimè k ap kouri ke se pa vrèman de gerizon ki soti nan Bondye, men se gerizon ki soti espesyalman nan dyab la. Donk ou ka fè moun yo konn egzakteman sa k ap pase a. Bagay la pral grav. Tande byen peyi a! Avan m rive pi lwen, m gen yon pwoblèm avèk laplipa de moun. Rezon an, menm si a Bib nan men yo, men yo plis kwè nan Satan ke nan Bondye. Oh, gad lavi! Sa k fè sa? Yo kwè se Satan ki ka fè. Bondye pa ka fè. Ann pran egzanp, si ou gen yon bèl machin jodi a, y ap di ou nan dyab, y ap di Bondye pa ka ba ou l, malgre yo gen Bib nan men yo, e yo plis kwè nan Satan. E lè m li nan Matye 12, li di si Satan chase Satan, il est divisé. Kèt, gad yon pawòl mesye. Divisé contre lui-même. Pi ba yo te di Jezi. Se avèk espri Bèlzebil l ap chase Satan. Jezi te di, si mwen menm nou di se avèk Satan m ap chase Satan, e pitit mwen yo, kisa n ap di? Se dwa yo pou yo pale, men la sèl choz, Bondye ap sèvi avè nou, e nou kwè Bondye ap kontinye sèvi avè nou.